Opa galera, salut tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi an nou pati pou yon leson ki vrèman enpòtan pou nou, kote ke nou ap jwenn li nan liv la tou. Leson sa a se kèk vèb nou mete pou nou kapab kòmanse moutre w ou menm ki fèk ap aprann pòtigè ansanm avè nou. M panse li vrèman enpòtan pou konnen vèb sa yo. Enben, ki sa vèb sa yo ye? Nou pral wè la. Nou pral kòmanse. Nou genyen la vèb fazer, ki se vèb fè. Nou genyen vèb sentar, men m pa konjige yo pou nou, e paske nou poko nan nivo pou mwen ba nou twò gwo bagay. Men m ap ba nou vèb yo, epi nou ap ba ou tan prezan yo nan yon lòt pati. M ap kòmanse ansanm avèk 3 tan, tan prezan, tan enpafè e tan fiti. Men la, nou ap prezante w kèk vèb ki ke moun yo renmen itilize anpil lè y ap pale. La nou genyen fazer, jan nou di an, ki se vèb fè. Nou genyen vèb sentar, ki se vèb chita. Nou genyen vèb comer, ki se vèb manje. E nou genyen vèb ficar, ki se vèb rete. Nou genyen vèb beber, konsa tou, gen yon lòt vèb ki rele tomar isi an, se vèb bwar li ye tou. Nou genyen beber, ki se vèb bwè. Nou genyen tomar também, nou pa mete l, nou ap moutre w li nan yon lòt pati leson. Epi nou genyen vèb ir, ke nou te genyen, nou fè l nan yon leson deja. Nou te konjige tan prezan an pou ou, ki se vèb ale. Epi nou genyen vèb falar, ki se vèb pale. Nou genyen vèb dar, ki se vèb bay. O verbo dar. Epi nou genyen vèb machucar. Machucar, se vèb blese. Nou prale la pou lòt pati. La nou genyen vèb cair, ki se vèb tonbe. Nou genyen lavar, ki se vèb lave. Nou genyen enganar, ki se vèb twonpe. E nou genyen vèb lembrar, ki se vèb sonje. Lembrar. Lembrar. E nou genyen vèb esquecer, ki se vèb bliye. La, nou kapab konstate ke nou wè klasman vèb yo. Klasman vèb yo, vèb AR yo, se premye gwoup, vèb ER yo, se dezyèm gwoup, vèb IR yo, se twazyèm gwoup. Jan nou wè a la, ou kapab konstate ke tout vèb AR yo, se kèk egzanp nou ba ou la, w ap wè falar, gostar, achar, amar. Pou vèb ER yo, nou wè vèb ser, ter, aprender, escolher. Nou genyen vèb IR, ki se ir, abrir, ouvir, pedir. Kidonk, klasman vèb sa yo vrèman enpòtan pou ou kapab konprann. Depi w parèt sou yon vèb ki AR, ou gentan wè kijan li konjige o prezan, tout lòt vèb AR yo ap konjige menm jan. Nou pral wè sa nan yon lòt egzanp ansanm avè nou. Rete branche, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la ki se Thomas Idiomas Sem Fronteras epi pou kapab jwenn bon bèt sa w panse ta. N ap wè nan yon lòt videyo, ta? Beleza, tchau.